Au nom du Père, de Lespri e di Sentespri, jodi a pou byen ba devan tout nasyon antite yo. Nan jou 27 2024, ki se fèt Pèpetyèl Sekou, m ap di chak pèleren yo bòn fèt a Manman Pèpetyèl. E m ta renmen pou Manman Pèpetyèl kouvri chak grenn Ayisyen pou l pwoteje nou, pou l pwoteje espesyal mwen menm Anperè Katyapika, pou l pwoteje Dizay, pou l pwoteje Reginald Pedro Challenger, pou l pwoteje Abel Loreston. Jodi a nou konstate ke nou wè nèg yo ap fè zafè pa yo nan peyi a. Konsèy 7 tèt sa, ansanm avèk PM Garry Conille, nèg yo pran yon pouvwa kòm si pouvwa a se pouvwa manman a papa yo, yo pa chita avèk nou menm militan politik ki te nan lari ki t ap batay. Nou menm militan politik ki t ap goumen, ki t ap pran gaz, ki t ap pran tout imilyasyon, kalamite, kote nèg yo t ap ba nou bal, nèg sa yo, yo pa enkli nou anndan pouvwa yo a. M ap voye yon mesaj ki trè klè avèk Garry Conille. M ap di Garry Conille jodi an si w chita la frè m, ou chita sou do m, ou chita sou swe m, sou batay pa m. E m ap voye yon gwo kout mesaj tou bay prezidan CEP a, ki se Edgar Leblanc Fils. M ap di Edgar Leblanc Fils, jodi a si w ap ouvè kò w ap kale kò w, w ap ouvè kò w sou do nou, w ap ouvè kò w sou do Anperè Katyapika Dizay. Paske se nou menm ki te batay, se nou ki te goumen. Jodi a, nou konstate ke nou wè fèt Manman Pèpetyèl Sekou, pa gen okenn dirijan politik ki fè okenn prezans yo, antanke yon patwòn yon peyi Dayiti, pa gen okenn dirijan politik ki bay tankou majistra yo, ki bay netwaye komin nan, komin nan rete menm jan an. Mwen ta renmen ke mande nèg sa yo, kisa yo vin fè nan peyi an. Kòm nèg sa yo, se zafè enterè pèsonèl pa yo vin regle, se ti zanmi yo yo vin bay pòs minis, se ti zanmi yo vin bay direksyon jeneral, se madanm yo, fanmi yo, yo vin travay ansanm avèk yo. M ta swete Garry Conille, sa k te rive Ariel Dankanny an, pou l pa rive w. Paske Ariel Dankanny te panse Ayiti se te pou li, li te akapare Ayiti ansanm avèk phtk l yo. Jodi a nou wè se sa ou chwazi fè. Ou chwazi fè yon katriyèm vèsyon phtk ki gen Edgar Leblanc ladan l, ki gen Doktè Louis Gérard Gilles ladan l, ki gen Leslie Voltaire ladan l. Nèg sa yo, kisa yo pral vin regle pou mas defavorize a? Piga nou panse Kenya ki rantre an Ayiti an la, Kenya pral vin tiye tout Ayisyen non, non. Kenya pa gen pouvwa pou yo tiye nou. Kenya yo vin nan peyi Dayiti, yo vin sekirize byen prive bòs yo. Kenya yo antre nan peyi Dayiti, yo vin dèyè yon espri ki te rele Mami Wata. Se de espri sa m te konn ap pale nou deja, kote Martelly t al dèyè l an Afrik, lè prèt voudou afriken an te antre an Ayiti, li te wè espri sa ki te anchene lakay li anba lanmè, jodi an li nan peyi Dayiti. Nèg yo se espri sa yo vin dèyè. Jodi a nou ta renmen chak nèg ki nan geto yo. Ki espri ou di Kenya vin dèyè? Espri yo vin chache yon espri ki rele Mami Wata, yon koulèv 7 tèt, kote Martelly lè l te prezidan, li t al chèche l, li t al achte l an Afrik pou l te vin lage l la Granri. Jodi a se antite sa k ap manje frè nou yo, k ap manje sè nou yo. Se sa k fè w ap wè legliz katolik, lè y ap fè fèt pou sen yo, yo pa ka fè pelerinaj, yo pa ka fè pwosesyon. Paske tout katye defavorize yo, nèg yo gen yon pakèt bann movèzespri ki ladan l k ap gouvène. Jodi a n ap di sa popilasyon pèp ayisyen an, nèg geto yo, nèg vanyan, nèg ki kwè nan tèt yo. Sa ta vle di, e piske se espri y ap vin dèyè, nèg Kenya p ap vin regle anyen la? Kenya p ap vin regle anyen ki serye. Kenya yo p ap vin fè anyen ki serye. Kenya yo se, y ap vin pwoteje Doktè Louis Gérard Gilles, y ap vin pwoteje Edgar Leblanc, y ap vin pwoteje Leslie Voltaire, ansanm avèk phtk ki fè yon maryaj a Lavalas. Jodi a pouvwa nou wè se phtk Lavalas. Men mwen vle fè nasyon konn sa ki trè klè. Premye Lavalas la, se te yon Lavalas Jean Bertrand Aristide. Dezyèm Lavalas la, se yon Lavalas Maryse Narcisse. Paske lè Maryse Narcisse t al nan eleksyon, antanke nou menm militan politik, lè nou t ap sipòte Maryse Narcisse, pa t janm gen yon goud. Se te volonte. Men lè ke Privè te vin pran pouvwa a, Doktè Maryse Narcisse te chaje djòb nan men l, te chaje pòs nan men l, li te gen ona nan men l, te gen MSPP nan men l. Yo pa t janm vle ankadre okenn militan politik. Poukisa yo pa t janm vle ankadre nou menm antanke militan politik Fanmi Lavalas? Se paske yo t ap toujou itilize nou pou n toujou boule kawotchou, pou n toujou fè dè aksyon malonèt anndan peyi an. Jodi a, antanke mwen menm Anperè Katye Afrika, yon nèg ki eklere, Jean Bertrand Aristide fè m, se pitit Jean Bertrand Aristide, m ap di popilasyon an tout verite, kijan bagay yo ye. Katye Afrika, depi lè Kenya rantre a, nou wè Garry Conille ap fè gwo deklarasyon. L ap pran vil pa vil, katye pa katye. Sa ta vle di se lapolis, lame Dayiti avèk fòs etranje yo pral fè yon sèl pou pran tout zòn e nèg ak zam te pran yo. Ou menm ou di se pa anyen k pral regle? Garry Conille ka fè tout deklarasyon l gen. Men Garry Conille gen yon mèt. Menm jan avèk Ariel Dorcély te gen yon mèt. Garry Conille pa kapab vin fè okenn zak malonèt sou okenn moun. E Kenya tou pa ka fè okenn zak malonèt sou okenn moun. Kòm si gen lajistis, lajistis ap fè travay li. Men Kenya fè gwo deklarasyon la tou wi, ou wè nan kat yo sa k ekri, yo di yo vin travay san kanpe wi. Y ap toujou di yo vin travay paske yo ba yo dè milya de dola pou yo envesti. Men poukisa nèg sa yo pa t envesti kòb sa yo nan polis nasyonal? Men poukisa yo pa t envesti lajan sa yo nan lame Dayiti? Jodi a pèp la nan soufrans se vre, pèp la nan grangou se vre. Èske Kenya ap abouti a yon travay? Èske Kenya yo, y ap vin manje vòlè kabrit? Èske Kenya yo se pitit moun y ap vin ansent? Èske Kenya yo se tèt sous dlo yo y ap vin kontamine? Jodi a nou menm pèp ayisyen fòk nou resezi nou paske nou pran nan konplo pi rèd. Se konplo sou konplo, konplo dèyè konplo, konplo anndan konplo. Ou pa remake gang yo yo panike? E mwen menm m pap di okenn moun panike. Paske chak moun k ap viv nan peyi a, ou gen dwa w. Paske Ayiti se pou nou tout li ye depi w fèt sou sòl sa. Yon moun k ap viv ann Ayiti, yon sèl bagay pou w fè, respekte tèt ou, manje sa w ka manje, kwit sa w ka kwit, pale sa w ka pale. Chak moun ap jere biznis yo, chak moun ap jere afè pa yo. Antanke yon anperè Katchapika, ki atant ou panse popilasyon ka genyen anvè misyon sa menm? Yon sèl bagay mwen konnen, jous se pèp la k ap deside, pèp la poko deside. Sonje sou atache, pèp la te deside. Sou makout, pèp la te deside. Le jou se pèp k ap deside, se pèp k ap pot laviktwa. Pase nan tout peyi di monn, se pèp ki toujou pot laviktwa. Menm si w wè pèp la ap soufri, l ap pase mizè, l ap dòmi grangou, l ap leve grangou, yon jou solèy la gen pou l leve pou tout pèp ayisyen. Ou an kontak ak tout espri yo wi, sa espri yo di w menm pou fòs la? Yon sèl bagay mwen menm, lè m te fè entèpelasyon pa mwen, tout lè w wè Kenyan yo t ap bat pou yo te antre, yo pa t ka antre paske yo pa t jwenn lèse pase nan regrekwa lan. Paske nèg yo, yo menm kisa yo fè, lè yo di yo al legliz al priye pa vre. Kenya yo al legliz al fè mistik pa yo paske nèg sa yo dyab tou. Paske nèg sa yo kwè nan espri dan lè. Nèg sa yo konn kijan pou yo travay pou fè entèpelasyon. Kòm yo bay Kenya yo lèse pase, m ap di nou sa, fòs sa ki antre a se yon lòt fòs li ye. E fòs pa nou an pral konbat fòs sa. Paske Ayiti gen mèt. Se pa nenpòt fòs ki ka vin pile fòs peyi Dayiti pou vin fè sa w vle. Tè sa, li se pou Anperè Desalin ki se Dye Desalin. Li se pou papa nasyon an, ki kreye nou, ki batay pou nou, ki renmen nou. E pa gen okenn lòt nasyon ki kapab vin pran pouvwa Anperè Desalin te mouri kite pou nou an. E m kwè batay la p ap fasil. E pa pè w ap fè pèp ayisyen an pè? Ki pèp ayisyen ki pral pè la? Pèp la konnen Ayiti se yon peyi ki senp, li pa konsa konsa. Vwala, lè nou wè gen plizyè katye moun pa ka evakye nan okipasyon yo, pandan nou gon fòs ki ap vin ede lapolis la pou moun yo evakye nan aktivite yo, epi w di fòs pa vin regle anyen. Fòs p ap regle anyen pèsonèl, se nou k pou fè pou tèt nou. Ou panse ameriken pral chanje Ayiti? Rèv ameriken se pran min ki genyen yo, se pran zengi yo, se pran lò yo, se pran dyaman yo. Paske dènye resous peyi an, ameriken konsidere Ayiti kòm rezèv li. Ayiti se yon peyi ki vyèj, ki chaje richès. Nou menm pèp ayisyen, nou pa al lekòl, nou pa edike, nou pa konn li, nou pa konn ekri. Nou plis kwè nan tiye frè nou, nan detwi frè nou. E sa k fè w ap wè ougan pa vle wè ougan, manbo pa vle wè manbo, pastè pa vle wè pastè, jounalis pa vle wè jounalis, paske nou sa fè plis kòb, sa fè plis e manti. Men le jou ke nou admèt ke nou tout nou koupab, nou dakò ke nou tout nou se yon sèl frè, n ap met tèt nou ansanm pou n viv tankou frè ak sè, Ayiti ap libere. Etan done ke tout sòlda yo poko vini, gen ki nan wout k ap vini, ou gon mesaj pou popilasyon an, pou mesye ame yo, ensi ke. Mesaj ke m gen pou pèp ayisyen an, yon sèl bagay m ap di nou, an nou viv tankou se frè, an nou met tèt nou ansanm. Mwen kwè nan l'union fait la force, n ap gen tout sa nou gen bezwen. E pou nèg ame yo? Mwen di l pou tout moun nèt an jeneral. L'union fait la force, n ap jwenn tout sa nou gen bezwen. Mwen se Anperè Katchapika, Vanvantefa, 37 43 43 32, 32 01 91 57. M ap remèsye tout dyaspora, m ap remèsye tout medya an liy, m ap remèsye tout frè m, tout sè m. M ap di nou yon sèl mo ki genyen, batay la pral rekòmanse ankò, beton an pral chofe, Katchapika pral pran beton an, Dizay pral pran beton an, Reginald Petro Challenger pral pran beton an, Majistra Abel Lorison pral pile beton an, jiskaske Garry Conille di mo l ap di an ansanm avè nou. Nou menm, nou te batay, nou goumen, pa gen moun k ap vin jwi pouvwa sa san ke li pa entegre nou ladan. Mèsi.